gwo dèt gouvènman ke m pral gen pou m dirije a pral gen anvè popilasyon an, se sekirite avèk eleksyon. M ap repete, pi gwo dèt gouvènman m pral gen pou m dirije a, se pral sekirite, eleksyon. Travay gouvènman an se òganize eleksyon ki pa konteste. Fòk tout moun pote kole. Politik dadisyon. Nou tout se Ayisyen, se nou tout ki pou met men ansanm. M pa nan klivaj politik, m pa nan moun anwo, m pa nan moun anba. Tout moun ap mete men e tout moun ap pran responsabilite yo nan peyi a. Mwen menm, se nan chantye sa a ke m ye. Se ansanm n ap rive bay peyi a otorite ki gen lejitimite pou pran desizyon. Sitiyasyon an malouk, men anyen pa enposib. Se pou sa m ap lanse yon kri rasanbleman pou n kole zepòl pou siksè ka pou tout moun nan peyi a. Fòk nou kontinye gen lafwa nan peyi Dayiti. Se pa moman pou nou.